Nan peyi Kongo, yo pral touye 37 moun. Ann rele yo mèsenè. Se de moun ki soti aletranje pou vin jete prezidan nan peyi Kongo. Nou sonje Ayiti viv yon moman konsa. E moun soti aletranje pou vin fè tèt prezidan Jovenel Moïse. Nan ka pa prezidan Ayiti a, yo te pran l. Men malchans pou mesye sa yo ki te debake nan Kongo a, misyon an pa t abouti e yo te pran yo. Pou Ayiti te gen pil kolonbyen nan sa k te pase a, se nan prizon yo ye jiskaprezan, yo poko menm deside sou sò yo. E pou Kongo li menm, se pèn de mò yo mete pou mesye yo. Yo pral fè tèt yo grenn pa grenn. Kite m rakonte nou story sa. Dabò, Kongo, yo rele l Repiblik Demokratik di Kongo. Yo rele l souvan RDC. Se dezyèm pi gwo peyi nan kontinan Afrik la, aprè Aljeri, avèk plis pase 2 milyon kilomèt kare. Bon, Kongo ka vann ti teritwa wi, paske yo gen anpil. Kongo sa gen fwontyè ak Angola, Burundi, Rwanda, Soudan, Tanzani, Ouganda, Zanbi, epi Repiblik di Kongo. Nou tande m di yon lòt Repiblik di Kongo? Ebyen wi, an Afrik gen 2 Kongo. Gen Kongo Kinshasa, sa vle di kapital Kongo sa se Kinshasa, epi gen lòt Kongo a tou ki se Kongo Brazavil. Sa vle di kapital li se Brazavil. Se pou yo ka fè diferans lan, yo toujou rele yo konsa. Ann kontinye ak Kongo pa nou an ki se Kongo Kinshasa. Lòt bò sa gen 108 milyon moun k ap viv. Se fransè ki lang ofisyèl yo. Yo pale lòt lang tou tankou lang lokal yo, Lingala, Kikongo, Swahili, elatriye. Lòt bò sa tèlman gen resous natirèl pèp ayisyen, se rèl kobalt, kuiv, lò, dyaman, kòltan. Pa janm pa gen gè lòt bò sa pou richès sa yo. Se an 1960 peyi Kongo pran endepandans li anba men Bèljik. Lè sa a, se te Joseph Kasa-Vubu ki te prezidan, epi Patrice Lumumba te premye minis. A, depi 1961, koze a pral pati an kakawèt, yo pral touye Patrice Lumumba. Rive nan ane 90 yo menm, se gè sivil ki pral pran plas nan Kongo. Yo pral pran yon premye, yo pral pran yon dezyèm. Se an 2006 yo pral resi fè yon eleksyon ki plizoumwen bon depi lè peyi a kreye, ki pral mete Joseph Kabila sou pouvwa. Misye pral rete jiska 2019. E aprè se Félix Tshisekedi ki pral ranplase l. E se Félix Tshisekedi sa a ki nan tèt peyi a jodi a. E se an desanm 2023 la Félix te sòti nan eleksyon pou dezyèm manda sa a. Men pwoblèm lan, plizyè kandida nan opozisyon di eleksyon sa yo pa bon. Gen menm kèk rejyon nan peyi a yo te oblije pwolonje eleksyon tèlman biwo te ouvri an reta. Menm gwoup evèk episkopal lòt bò sa ki te voye plis pase 45 mil moun al obsève eleksyon, di se te yon katastwòf. La a, byen bonè lari a pral kòmanse chofe, manifestasyon ki pral mennen plis pase 20 moun pèdi lavi yo. Men, fòk mwen di nou, menm si opozisyon an ap voye pye, Tshisekedi se yon moun ki te trè popilè nan peyi a. Kounye a, pou nou konprann mesye ak koudeta a ki pral rate a, fòk nou gen enfòmasyon dabò sou tèt misyon an. Sitwayen sa a, misye rele Christian Malanga. Christian Malanga se yon politisyen kongolè. Ann di se te, paske misye pral pèdi lavi l nan menm misyon sa a. Misye t ap viv nan peyi Etazini. Depi avan koudeta a, li te toujou gen videyo l k ap sikile kote l ap frape prezidan Félix. Malanga te gen 42 lane, se Kongo li fèt menm ki te rele alepòk Zaïre. Se depi piti fanmi l yo pral kite Kongo pou ale Etazini pou ale enstale yo nan Utah. Lè misye fini lekòl segondè li nan Etazini, li pral lage l nan vann machin nan Utah. E se la tou, li pral kòmanse pral nan fè sa k pa oke. Yo pral akize l pou vyolans ak zam, li pral menm pase kèk jou nan prizon lè l te gen 18 lane. Aprè sa, li pral nan lajistis ankò pou kesyon madanm li l ap tap tap chak jou. Bon, se konsa. An 2006, Malanga pral fè yon tounen nan Kongo pou al fè sèvis militè li e li pral menm gen bon plas nan lame a. Aprè, li pral kreye antrepriz li nan Kongo, l ap evolye byen pwòp. Se an 2011 li pral lage l nan politik kote li pral nan eleksyon lejislatif. Kèk jou avan eleksyon sa a, yo pral mete men sou misye, yo pral arete l. Aprè liberasyon l, prezidan pral ofri l pòs prezidan nasyonal de la jenès. Misye di mèsi bokou, li pa vle. Se konsa li pral deside kreye pwòp pati politik li. Malanga retounen Etazini, li mete pati l sou pye, Pati Kongolè Inifye, UCP. Se an 2012 nou ye la. An 2013 menm, towo sa a pran rezo sosyal yo pou li nèt pou l fè militans. Chak jou l ap pibliye videyo, l ap pwone nouvo Zayir. Malanga t ap fè menm sa ou wè kèk manm nan dyaspora Ayiti ap fè tou, sou kèk platfòm nan rezo sosyal yo, kote y ap denonse sa k ap fèt e mal nan 2 peyi. Kote misye li menm l ap frape gouvènman nan peyi Kongo, e avèk sa l pral ralye yon gwoup Kongolè dèyè l, li pral kòmanse gen yon popilarite. Misye bay prezidan an plas la chaplèt, li bay ansyen prezidan ki te la chaplèt. Depi 2015, Malanga te gentan manifeste volonte pou l te ranplase ansyen prezidan ki te rele Joseph Kabila. Li di Kongo bezwen yon militè pou kapab mete do Kabila atè pou pran pouvwa. Misye te menm kreye an 2017 yon gouvènman an egzil. Monchè, anpil moun ki t ap rele lòm nan Prezidan Malanga. Prezidan patat. Malanga sa m di nou, l ap pwone yon nouvo Zayi. Zayi la se te ansyen non peyi a, jan m di nou an, sou prezidan Mobutu Sese Seko. Malanga renmen Zayi sa. Men Mobutu sa m ap di nou an, se pa yon moun ki fè inanimite nan jesyon peyi a. Sa a se pou yon lòt videyo, lè nou pral pale de Patrice Lumumba. Ak Zayi sa, Mobutu t ap fè pwomosyon pou lang lingala, pou dans, chan tradisyonèl yo. Li pa nan mizik oksidantal, li ranplase tout non kolon yo, rebatize vil yo nèt. Se nan optik sa menm li chwazi non Zayi la ki te fè referans ak ansyen pèp sou tè a. Donk Malanga vle retounen nan sous la. E ane 2024 la pral vini ak yon lòt faz nan lit Malanga sou rezo sosyal yo. Kritik Malanga yo ap rive nan lòt nivo, ap kritike gouvènman Félix la pou di pa gen lekòl, moun nan povrete, dwa moun pa respekte. E la, misye vin pran desizyon pou l fè yon misyon pou al ranvèse prezidan an menm, fò l debake nan Kongo. Pou fè misyon sa, fòk ou gen moun. E pa bliye m di nou, misye baze l plis Ozetazini. Bon, pou misyon sa, Malanga pral chèche moun. Li pral jwenn plis pase 50 moun. E pral gen Boniface Moussavouly, yon analis nan Kongo, li fè konnen mesye sa yo Malanga te pran, se pa t de militè, de sòlda ki te patisipe nan gwo batay nan Kongo, ki konn teren an vrèman. Se de amatè yo konn wè sou rezo sosyal yo ki toujou nan manifestasyon nan dyaspora, nan de peyi y ap viv ann Ewòp, ann Amerik. Pami mesye sa yo Malanga te rekrite pou travay sa a, ou te jwenn 3 Ameriken. E pami Ameriken sa yo, ou te jwenn Marcel Malanga, 21 lane, ki se pitit li, pitit Christian Malanga. E dayè piti a pral di se papa ki fòse l vini, selon sa manman an, Britney Sawyer fè konnen. Men gen plizyè lòt sous tou ki di piti a te vini de plen gre. Dezyèm ameriken ki te nan misyon an se te Tyler Thompson Junior ki se te ti zanmi Marcel e depi nan lise. E misye li menm li gen 22 lane, yo te menm nan ekip foutbòl ansanm. Tyler li menm al di paran l se nan vakans li prale, poutan se pèn lanmò li pral pran nan peyi Kongo. Tyler se li menm ki aksepte, men se plizyè ladan yo Marcel te envite pou al fè misyon sa a ki te prezante sou fòm travay sosyal nan konstwi pwi nan peyi Afrik. E twazyèm ameriken ki te nan misyon an se Benjamin Zalman Poloun ki genyen 36 lane. Misye li menm te gen relasyon komès ak Christian Malanga, se te zanmi Malanga. Misye te gentan nan touman ak lajistis nan peyi Etazini deja pou kesyon ti pwodui ilisit. Aprè 3 ameriken sa yo, ou te jwenn yon britanik, ou te jwenn yon bèlj, men yo pa revele idantite yo. Kijan misyon an pral dewoule? Depi yon mwa avan misyon an, Christian Malanga te gentan nan peyi Kongo nan yon otèl nan kapital la. Nan jou misyon an menm, nan 19 me 2024, nan lasware, mesye ki te vini ansanm avèk li yo, yo pral reyini nan otèl la la pou enstriksyon ka bay. E la, mesye yo mete inifòm, yo pran zam, e lè yo parèt deyò a, yon bis ki te vini avèk mesye yo, chofè a disparèt. Chofè a ki te gentan wè kou a, kijan e koze yo louch, jan l ap gade a la, misye lage pye l. E se la Malanga pral oblije brake yon machin, paske li te gen yon sèl machin nan men l, pou l te kapab kontinye misyon an. Nan 3 zè di maten, yo pral brake yon pòs polis, yo pran lòt zam ankò, mesye yo pran lòt machin ankò nan men lòt chofè yo, met bal nan tèt chofè a, epi yo met deyò. Premye kote yo pral pase se kay minis defans lan, Bemba, men misye pa t lakay li. Yo kontinye, yo fè yon rive kay vis premye minis lan, Vital Kamerhe. Lè yo rive la, kòm vis premye minis lan gen sekirite, a bal mete pye. Se la yo pral pèdi yon sòlda, men yo reyisi kanmenm, yo rantre, yo pran zam, yo pran machin, epi yo lage kounye a pou palè a, kote prezidan ta dwe ap viv la. Men sa k pase depi plizyè mwa, nou konnen Kongo se peyi ki toujou gen tansyon, toujou gen gè, prezidan an pa t fonksyone nan espas sa. E la, a 5 è di maten, Malanga parèt ak gwoup li, li rantre machin nan griyaj palè a, li rantre anndan. Men pa vrèman gen moun. Te gen kèk gad la, mesye yo jete yo, epi kèk lòt ki kache k ap veye. Malanga ak gwoup li anvayi palè a la, yo tonbe pale, viv Zaïre, la viktwa, Bondye ba nou peyi a. Y ap pale anpil. Mesye Malanga yo menm desann drapo RDC, yo mete drapo Zaïre. A, se gwo koze. Men mesye yo pa menm vrèman byen ame, gen ou menm wè avèk sapat, gen lòt se ti granmoun. A, se gwo koze wi. Pandan 30 minit mesye yo ap filme anndan palè a, y ap pale, ki pa t gen moun. E la, Yon ti tan aprè, lame Kongo a pral debake. Se la tout mesye yo pral kraze rak, lage yo nan dlo, lage yo nan flèv, lage yo anba raje, yo kouri retire inifòm sou yo pou yo kapab chape pi byen. A, e Malanga li menm, ki te fè yon ti poze nan yon ti kwen anndan, epi yon gad pral pase l yon bal, baw, epi kèk minit, misye pral rann souf li byen fasil, byen izi. Kounye a, tout lòt mesye yo lage nan mawon. E la, se la, lame a pral lage koukouwouj dèyè yo pou pran tout. Nou te viv sa ann Ayiti nan mwa jiyè 2021, lè yo te lage koukouwouj dèyè Kolonbyen yo nan sa k te pase ann Ayiti a. E la, nan peyi Kongo, nan chas a lòm sa, pral gen 7 moun ki pral tonbe. Lè yo fin pran tout mesye yo, yo fè bout jounen ap chèche yo. Lè yo fin pran tout mesye yo nèt, yo te ototal 51. Yo pran yo, yo mete yo nan prizon. Tribinal militè monte, nan mwa septanm, vèdik pral tonbe. Nan 51 an, genyen 14 ladan yo ki pral soti inosan. Pou anpil, se te de anplwaye nan otèl kote Malanga te desann nan. Epi lòt 37 yo, yo kondane yo pou yo mouri. E yo kondane mesye yo tou pou yo bay 50 milyon dola domaj ak enterè a Leta Kongo. Bon, Leta pral touye mesye yo. Epi pou yo bay lajan ankò. Bon, ki koze sa? Bon, anpil òganizasyon dwa moun tonbe pale, yo konsidere pèn de mò a se yon aksyon san kè li ye, yo di pito mete mesye yo nan prizon avi. Pa bliye m di nou, gen etranje nan koze a. Kounye a, kijan y ap jere ka sa yo? Konsènan Bèlj la, Bèljik leve vwa l pou l di li opoze a pèn de mò a. Yo gentan rele anbasadè Kongo a pou fè ti pale, pou bay ti presyon tou. Pou Ameriken yo menm, Depatman Deta di yo pa t ka gen aksè a mesye pa yo, paske sa yo bezwen fè, yo bezwen ba yo asistans, e si yo bezwen medikaman, pou yo wè medsen, epi pou yo ba yo avoka anglofòn tou. Sa yo tande a, ti presyon ap bay tou, wi. Nou pa konn peyi sa, ok. Pou moman la, nou an janvye 2025, dosye a la, y ap fè apèl pou eseye chanje desizyon touye mesye yo. N ap swiv pou wè èske Ameriken an pral kite Kongo sote tèt 3 pitit li. E nan menm dosye sa tou, nou konnen pa gen teyori, gen teyori ki pati sou mesye ameriken yo, se CIA ki voye yo, gen lòt ki gen rapò avèk kesyon Mossad la. Nou konnen, mond lan se yon mond pyeje li ye, se chak peyi veye aryè yo. Sinon, y ap rantre pran yon fanmi. Vwala, se konsa sa ye pou Kongo, kote mesye sa yo t al eseye bay yon koudeta, al rantre pran prezidan an. Malchans pou yo, yo pa rive fè sa, e yo pran yo, e se pèn de mò yo rezève pou yo. RDC menm, se an pèn de mò l kanpe. Gen istwa sa nou konnen, nou okouran de li, ki gen rapò ak kesyon koulouna. N ap gen pou n wè nan pwochen videyo. Donk m espere n te enjoy ti videyo a. Pa bliye ban m ti kare a, gade videyo a, renmen l, pataje l epi abone a chanèl YouTube Wilky Toussaint an.